pa gen pwoblèm. M ap fè tout sa k depan pou ou. M ap pral regle tout bagay. Oke? Enben oke, papa. Ou konnen mwen renmen w anpil, m p ap kite bèlmè w kòmsi jwe ansanm avè w nan nenpòt fason. Senpleman tou, ou menm respekte l. Ta fè yon travay pou mwen. M prè, wi. Nenpòt travay la se pou voye l ale, m ap voye l ale. Ou konnen mwen brase m ap brase lari a. M renmen w anpil. Mwen jis ta renmen bò kote w. Pou m ta bò kote w m wè k ap fè manje pou ou, k ap lave pou ou. E fanmi pa m, fanmi pa w, se vre y ap mande nou, se vre. Yon 1000 dola pou sa pou m ba ou. 1000 dola pou m kraze yon moun pou ou. Ay pou ta gen la fò ta met lajan deyò paske ou wè bagay ki devan w lan tou wè w pa prese menm di w pa tou lan m prese tou paske pa prese tou wè. Cheri, sa w di a m konprann, m tande sa w di a se vre men ou konnen se lari a pou m pran pou m wè si m ka jwenn yon mwayen pou m ka ede w pase e bagay yo anpil Ayiti a vre. Si w ale m ap gentan rele w pou nou pale plis de sa, di m non. Mwen gentan di w se lajan ki mete m, ki deplase m mwen, ou konprann? Ou te kapab manman, ou te kapab sè mwen, ou te kapab matant mwen tou. Ou pa pou rete konsa w ap imilye mwen poutèt m pa bwè dlo a. Men pa fè sa, ou konnen mwen. Non, pa menm, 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 sa w ap pale a m pa konnen anyen, wè sa m di w la byen, w ap vin fè moral mwen la m pa konnen anyen, se mwen k dirije kay la. Se kòmsi manman w t ap swiv sa m t ap di a. Gade, si w ta pale ton Kalib, di m gon lòt nèg m ap pale avè pandansetan m andan kay li a, m ap pete fyèl ou. Mwen mande w sèvis, ou di m ou pa kapab, si m jwenn yon nèg m ka jere k ka ban m sèvis, ou ta di ton Kale m gen nèg sou li, m ap pete fyèl. Bon, madam, mwen menm se pa sa a ke m vin regle anndan la. Yes! Se kounya bagay la bon. Paske kounya ou wè m w ap leve pou mwen. Yes, kounya la m ap kontan, m ap santi m byen. Cheri m byen kontan pou jès la ou fè ansanm avèk pitit fi m nan. Mèsi cheri. Non, pa gen pwoblèm, paske ou konnen m la pou ou, ou wè sa m di la. Si w gon timoun, ou konnen m pa ka kite l deyò, si kote l te ye a epi y ap pase mizè, lè sa. Si w vini ansanm avè l la, mwen sipoze pran a de bra, ou konprann sa m di la byen? Paske si m renmen w, fò m renmen pitit ou tou. Ou konprann? Ya, pa gen pwoblèm cheri. Pitit mwen nan monchè. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Tann mwen la, m al fè ti pale ansanm avèk pitit fi m. M ap vini cheri. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, al pale ansanm avè l paske ou konnen se pitit fi w, fò w bay tout lòd, bagay sa yo, ou konprann? Ok cheri. Pa gen pwoblèm non cheri. Antre. Mwen se Jilèt la. Mwen vin rakonte nou istwa lavi m. Anpil nan nou, lè yo di nou istwa, nou toujou panse se bagay ki envante. Non, sa se yon bagay ki vrè. Mwen menm ki gen 2 mennaj. Premye a rele Lèlèn, lòt la rele Sofya. Mwen bezwen youn nan medam yo pou m marye. Men, mwen pa konn ak kiyès vrèman pou m marye. Paske tou de fè sakrifis pou mwen e toulède demontre m ke yo renmen m tout bon vre. Ann swiv avè m. Ann gade kòman sa pral pase. Cheri ban m di w, ou konn rezon ki fè m mennen w la jodi a, sou plas la? Wi. M gen yon pawòl pou m pale ansanm avè w. M ap tande w. Rele m fè ti chita, pou m kapab fè yon ti pale. Ya baby, rezon ki fè m mennen w la cheri, e ak anpil regrètman, m ap di w sa fòk pou m di w li m pa ka rete pou m pa di w li. M ap tande w. Paske m gen yon bagay ki nan kè m, sa vrèman fè lapèn. Men m pa ka rete pou m pa di w li cheri, paske m al lopital, doktè di m p ap viv pou lontan cheri. Kòman sa? Doktè di m p ap viv pou lontan bebe. Ban m di w, doktè di w p ap viv pou lontan, epi sa sa mele m, sa sa regade m epi w ap di m sa? Men cheri, se madanm mwen ou ye. Men konnen ou fèk sot di ou renmen mwen avè m, ou pa vle kite m chouchou. Madanm ou, m konnen madanm ou. Pandan ke w ap di konsa doktè di w konsa ou p ap viv pou lontan, sa m pral fè avè w? M ap mouri avè w? M p ap mouri avè w. M pa t fèt avè w. M pa t fèt ansanm avè w. M te fèt pou kò m. Doktè di w ap mouri pou mouri, epi kisa k gen nan sa alò? Ah, sa ou vle di ou pa t fèt a moun? Non. Ou pa t mouri a moun? M pa t fèt a moun, Men pou sa tou cheri, ou vle di ou pa prè pou fè antèman pou mwen? Ou pa prè pou antere m? Ban m di w, kisa w te konn ban mwen? Kisa, m pa konn, sa regade mwen konsa. Se yon bagay tout jounen m te konn, ou te konn ap pote kòb ban mwen, te konn ap sesi. M te la ansanm avè w lè fini. Ban m di w yon bagay, koute sa, met sa nan kann tèt ou. Ban m di w, lè ti kras kòb ou te konn ban mwen yo, sa pa ka fè anyen pou mwen. Li pa ka fè antèman? Sa l ap fè pou mwen? Ban m di w, lè w te konn ban m kòb la, epi w te konn vin lakay mwen tou, w te konn manje, w te konn bwè. Epi alò, sa k gen nan sa, w ap mouri, mouri pou kò w. Epi alò, epi w ap vin di m sa. Epi, m ale, pa mete m nan fò. Wi papa, dèske w di m sa, m ap ede l fè li. Lè l rele m pou m ede l fè travay, ou konnen m ede moun fè travay. Depi l rele m, m ap al ede l fè travay nan kay la, m ap al ede l netwaye kizin. Ok pitit fi m. Fò w fè tout sa yo ke bèlmè w di pou fè pou li. Paske nan moman sa la, se li k manman w. Ou dwe pran l a de bwa pou gon w inyore l. Paske w konnen si nenpòt sa l di w fè a, ou konnen se pitit deyò w ye, depi w pa fè l, s on pwoblèm la pral ye. M kontan avè w wi pitit fi mwen. Ok. Enben pitit fi m, kay pou ou, men chanm ou, ou fè sa w vle. Konprann? Ou pa nwi, ou ka tou ka nenpòt sa w vle a. Bonswa demwazèl. Oh kèt, banm swiv demwazèl sa pou m wè reyaksyon l paske m wè l pa si byen deside. Chérie, kòman w ye bebe? M kontan wè w chérie. Ou tèlman bèl jodi a. Poukisa ou bèl konsa chérie? Serye bebe? Pase jounen jodi a m gen yon pawòl pou m gen pou m di w. M pa t ka di w li nan telefòn, m te oblije rele w pou m te kapab vin pale de sa byen paske sa vrèman fè m tris. M al lopital cheri, move rezilta tonbe. Doktè di m, m p ap viv pou lontan. Mwen sòti a wi. Wi cheri, paske lè m t ap renmen avè w, m te di w m renmen w ak tout kè m, m te di w m renmen w pou lavi. Sa pa ka pa mete m menm cheri. Wi wi baby. Paske m te ka nan plas la tou cheri, e m kwè w pa t ap lage m. Wi wi baby, sa vrèman fè kè m kontan cheri. Mwen kwè ke ou renmen m avèk tout kè w cheri. E so, a tout kè kontan, a tout franchiz mwen, m vrèman kontan mo sa w di a. Men, m te sere yon bagay pou ou, m ap ba ou l bebe. On ti fèmen je. On ti fèmen je. Oh, papi! Oh, wow! Kisa? Oh, bravo! An konsa menm? Ban m di w. Genlè de je, genlè de je m pa wè, genlè de je m pete. Ban m di w se pa bag ou bay demwazèl la la a? Bon m ba l bag sa fè w mal? Ban m di w yon bagay, an kou m te parèt kote w lè w te di yo doktè di w konsa w p ap viv, an se espre w te fè, e kòmsi gade w t ap gade kote m te ye, ban m di w, an kou demwazèl la te pase byen deside a la, an oke, m ka konprann bagay yo, an e vre, an konsa ou bay demwazèl la bag, ou bay demwazèl la bag. Pa gen pwoblèm, ou pral konn sa pi devan. Ay pòv cheri an ale papi. Pa okipe l. Ou konn sa k fè m ba l bag? Wi, m ap tande w wi. Paske l ka fè antèman. Ou pa ka fè antèman, ou pa ka resevwa bag maryaj. Ah! Paske lè ou ba yon fi yon bag, li parèt devan pastè a, l di w nan bon tan, nan move tan, l ap toujou ret la avè w. Daphné, fiti madanm marye. Sa se rans. Enben pitit fi m, kounye a nenpòt sa k genyen la, Wa di nou kay pou ou fè sa w vle ok. Dakò. May jwenn manman deyò a ok. Ooh Bondye m dat m pa kouche sou yon kabann konsa m gen chanm mwen m gen kabann mwen m ka fè sam vle andan.